La Terre est-elle immobile? Non, la Terre n'est pas immobile. Elle tourne sur elle-même en même temps qu'elle tourne autour du Soleil. Comment représente-t-on la Terre? On représente la Terre au moyen de sphères ou de cartes. Quelle est la forme de la Terre? La Terre est ronde comme une boule. Elle a 40 000 kilomètres de tour. Lekòl! Lekòl o, nanpwen bagay engra konsa. M sonje yon jou m al lekòl. Men, depi nan aswè m dòmi. Manman m pa t gen kòb pou l te fè manje nan kay la. Sa vle di m dòmi grangou, epi demen maten pou m leve pou m al lekòl grangou ankò. E manman m pa ban m 5 kòb pou m achte pate. Lè sa a, m chita sou ban lekòl la, pwofesè a ap fè kou. Men mawon dòmi nan je m, epi yon grangou k ap pèse senti m. Kounye a m di, kèt mesye, sa m ta fè la pou m ta retire dòmi an nan je m? M goumen, m fè bèk, m pran tan, e, e, dòmi an la pi rèd. Chak tan m fè yon bèk, epi m gade m wè je pwofesè a nan je m. M di, kèt mesye, m mele. Epi, twouve ke se mwen menm ankò ke pwofesè a chwazi pou l rele pou pase devan pou vin resite leson an. De ti pye m yo ap fè uit, y ap tranble, tèlman m fèb. Epi, pwofesè a poze m kesyon an pou m reponn. Lè m ap fè efò pou m wè si m ta reponn, o, o, tout leson vole. Men, gon sant ble nan kantin nan k ap pèse tou nen m, yon ble a pwa Frans. M ap priye Bondye kilè pou klòch la sonnen pou kantin nan kòmanse. O, o! Fè lè a rive non. Lè pa janm vle rive. Kounya la, rete konsa, m kòmanse ap bege nan leson an. Epi m tande klòch la sonnen, kleng, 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 kleng! M di, wè! M vole, o, o! Pwofesè a di, vin jwenn mwen. Li di, mete w ajenou. Lè m gade m wè pwofesè a ap sòti avèk yon igwaz 17 longè, m di, woy! M mele! Apre sa m di zafè, bouda m se zèb la pouse ankò. Pwofesè a wonfle m anba igwaz. Epi, m ap pran kout igwaz yo, men avèk yon espwa ke m pral manje ble a. Lè pwofesè a resi lage m, li di ou mèt leve ajenou an wi. Epi m fè pou m kouri. M rive sou tab la lontan. Epi sa w tande a, m pran de bòl ble. M kraze yon premye, m foure l nan pipit la. Pipit la se yon ti kote anba ban an ki gen yon ti kazye ladan l kote n te konn foure liv nou avèk kaye nou avèk kreyon nou. Epi sa w tande a, m rale dezyèm nan mwen baton. Kounye a, lè m fin santi m kòrèk, kounye a vant mwen plen, kounye a m al deyò a nan lakou lekòl la, kounye a m al fè wonn avèk lòt elèv yo. O, o! Sa k pa vire kilòt yo rabi, wo, li rabi. Ou wè ti pye m k ap pase anlè, sa l ye ti vant mwen plen. M santi m kòrèk. Apre sa, mezanmi, klòch sone, rekreyasyon fini, kounye a tout timoun ranje yo youn dèyè lòt pou yo rantre nan klas. Lè n fin antre nan klas la, se a se moman pou m di, Permission madame, je vais au pissoir. Epi sa w tande a m soti deyò a. Ki sa w konnen k piswa la mezanmi? Se atè a wi, nan raje a, kounye a pou w al chita, kounye a pou w pipi. Se sa k piswa la. Lekòl lontan mesye wo! Lekòl te gen feeling ladan l wi. Sa se youn, kite pawòl pran koze. E kanè a menm? Lè w tande ou fin pase trimès la kounye a, yo pral bay kanè. Kè w ap sote, bidip bidip, bidip bidip, hey! Ou pa konn ki sa k pral pase. Gon bagay yo rele mwayèn 4. Si w tande w parèt lakay ou, se avèk yon mwayèn 4 ou parèt bon, ou mèt tou kite kay la. Lè sa a, w ap pran ni rigwaz, w ap pran ni matinèt. Mesye, m sonje, gon w jou m al pèdi je kwazandye m, m al fè mwayèn 4. Kanè a, mezanmi, m pa konn ki jan pou m pote l bay paran m. M rive lakay la premye jou a, m bay manti. M di ni papa m ni manman m ke kanè a ranvwaye paske pwofesè a malad. Manman m di m mete m devan. L ale nan lekòl la avè m. Woy! Tout sou wout la mezanmi! Ti kè m ap bat, ti kè m ap bat, ti kè m ap bat paske m gentan wè kisa k pral rezève pou mwen. Lè m rive lekòl la, kounye a manman m antre nan direksyon an. Kounye a li mande pou madmwazèl mwen an. Se a se moman la kounye a la pou l ap aprann ke kanè bay e ke kanè nan men m se pase m pa pase. Hey! Manman m di, pitit fi m, mete w devan. Sa w tande a depi lekòl la m kòmanse pran rigwaz. Baton! Baton! Tout nan lari a m ap rele, woy manmi fè pa m, woy fè pa m! Mezanmi, lontan paran pa t konn jwe avèk timoun non pou afè lekòl. Se depi lè sa tou m pran desizyon, zafè pa pase lekòl la, se bliye sa. M pa yon moun ki te janm konn fè gwo mwayèn non, men apati de moman sa m garanti w, m toujou fè ti mwayèn 6, 50 mwen, ti mwayèn 7 mwen alèz. M pa janm pa pase ankò. Kesyon afè liv la menm. Lontan, bagay yo pa t janm jan ou wè yo ye jodi a. Dayè, se te premye pitit la ki te konn benefisye de liv ki te nèf yo. Se pou li yo te konn achte jewografi, istwa Dayiti, sivik e moral, lajwa de lir, matematik oubyen gramè. Liv sa yo, lè yo achte yo pou li, yo te toujou konn kouvri yo avèk yon papye ke m sonje yo te rele papye bak. Lè sa yo byen kouvri liv la, yon fason pou po l ka toujou rete bèl. Epi se menm liv sa ki pral pase pou dezyèm pitit la, k ap tonbe nan men twazyèm pitit la, katriyèm pitit la, jiskaske ekriti yo efase. Enben se konsa sa te ye wi. Se kounye a m tande, menm si liv la te rete tou nèf, se lòt liv pou y al achte nan men direksyon, menm si se menm pawòl yo, menm ekriti yo ki toujou anndan liv la, se yon lòt depans pou paran an fè pou l al achte liv pou pitit k ap vin apre a, paske direksyon an pa aksepte sa. Bagay yo pa t janm te konsa lontan non mezanmi. Mezanmi, m p ap kenbe nou twòp non, fòk mwen ale. E mwen konnen nou menm tou nou gen okipasyon pa nou tou. Men si nou renmen Ti Cholin, si nou renmen Zen Katye, anvan ke nou ale, like videyo a, pataje l avèk lòt zanmi, epi abòne si nou potko fè sa. Nou sou Facebook, nou sou YouTube, nou sou Instagram sou menm non an, Zen Katye. Sipòte chèn nan pou li kapab avanse pi devan. Konsa, n ap toujou ka jwenn bèl videyo avèk bèl ti istwa konsa toujou. M ap di nou tout mèsi, babay, a la pwochèn.